mwen jwenn gason ki fè fi plis mechanste. Konkou la, mwen gen yon moun la, aktyèlman la, l marye a yon mesye, mesye a pa vle kite l al okenn kote, mesye a se fè manje bat li, fi a rele mwen l ap kriye, sa reyèlman fè m mal. So, m ap ede li, m ap retire l nan sitiyasyon an, gen jan pou retire moun nan sitiyasyon. E menm pou gason yo tou, gen anpil gason, gen anpil bon gason deyò a, yo tonbe anba men move fi. Lè m di yo tonbe anba men move fi, gen, m gon mesye la, li gen, kwak li gen rezidans 10 an nan e fi a ki te antre l, fi a ap maltrete l, li rete la. Lè m mande l poukisa ou toujou lan relasyon an, li di l rete pou pitit li, paske si l pa la, fi a p ap okipe timoun yo. So m ka di w, so e pa sèl fi a, gason an menm pwoblèm nan. Fi nou menm, nou kriye, nou jwenn yon zanmi, nou pale gason, men m konnen gason se gason, bagay la ka anndan yo, yo pa pale l. So, paske si yo al pale l, di yon lòt zanmi, men sa madanm mwen ap fè, men sa m ap andire, moun lan ka pase l nan betiz, yo ka di li pa yon gason, but gason yo ap soufri deyò a tou.